Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ou pral gade videyo a. Se chanèl pa w la, Vision Dèg Haïti ki antre lakay ou. E ou menm tou k ap swiv nou sou paj Facebook nou, Remèd Fèy Natirèl e Plis, nou salye w. Jis avan ke nou kòmanse, nou vle di mèsi a chak moun ki abòne avèk chanèl Vision Dèg Haïti e paj Facebook nou, Remèd Fèy Natirèl e Plis. Nou vle di w mèsi pou kòmantè w. Mèsi a ou menm ki toujou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi ou menm ki toujou pataje videyo nou yo. E ou menm k ap swiv nou sou platfòm YouTube e Facebook an menm tan. Nou di w mèsi. E nou ap mande ou menm ki poko abòne avèk paj Facebook nou, Remèd Fèy Natirèl e Plis, e chèn YouTube nou, Vision Dèg Haïti, ebyen li enpòtan kounye a pandan w ap gade videyo a pou fè sa. Si w sou YouTube la, pandan w ap gade videyo a anba, depi w wè s'abonner ekri an wouj, konnen w poko abòne avèk chanèl YouTube Vision Dèg Haïti a. Ebyen klike sou li kounye a, tan w sou YouTube la. Ebyen lè w fin klike sou li, w ap wè yon ti klòch bò kote l. Epi lè w fini, w ap klike sou ti klòch la epi w ap seleksyone tout. Lè w seleksyone tout, a chak fwa ke nou lage yon videyo, epi ou menm w ap kapab gen chans pou kapab jwenn videyo sa. Ok? Epi envite yon zanmi w vin gade videyo sa. Jodi a nou pote yon bèl videyo pou ou, pou moun ki gen pwoblèm dan yo k ap senyen, oubyen dan yo, jansiv yo, eskize m, jansiv senyen epi enflamasyon nan jansiv yo. Sa ke nou pral di la yo, n ap mande w pou koute l avèk anpil atansyon, piga w avanse videyo a. Pa avanse videyo a pou kapab swiv resèt sa ke nou pral ba ou la yo. Epi tande avèk anpil atansyon, ok? E jis avan ke nou ba w resèt sa yo, nou vle di w ke yon bon ijyèn dantè li enpòtan avan tout sa ke nou pral di w la yo, ok? Li enpòtan pou ou kapab genyen yon bon bwòs a dan. Ou ka ale nan famasi, mande yon bon bwòs a dan, ou ka achte yon bon bwòs a dan oubyen nan makèt, m pa konnen, oubyen nan yon store kèlke, yon bagay konsa. Epi w ap achte yon bon dantifris. W ap bezwen yon bon bwòs a dan epi yon bon dantifris, yon bon pat, ok? Epi lòt bagay ke w ap fè, premyeman, w ap gen pou bwose dan w omwen 2 fwa, w ap gen pou bwose dan w omwen 2 fwa pa jou nan jounen an. Answit, li enpòtan pou w manje, e wi, sa ki enpòtan toujou, gon fason pou bwose dan, w ap fè de mouvman de rotasyon, yon fason pou ka pèmèt ke ou elimine kras ki kache nan fant dan yo, ok. Answit, w ap gen pou pran vitamin C. Vitamin C a li enpòtan anpil pou ede w kenbe bouch ou an sante. Sante bouch ou, li enpòtan pou pran ti vitamin C w le maten. Answit, fòk ou manje manje ki gen anpil vitamin D ladan l. Paske vitamin D a, li gen yon pwopriyete anti-enflamatwa ladan l, li bon pou jansiv ou, ok? E sa k fè nou mande w fò w pran vitamin D. E ou ka pran ti fwad mori w, swa ou ka achte swa siwo fwad mori oubyen ou pran yon ti kapsil, yon ti jelil yo vann fwad mori, ou bwè youn chak maten, li bon anpil, anpil pou ede w nan sante bouch ou. Ebyen remèd ke nou pote pou ou jodi a, ebyen premye remèd la kisa l ye, ou menm ki gen jansiv ou ap senyen oubyen anfle, w ap pran yon sitwon, epi w ap pran yon vè, demi vè dlo, ou pran yon demi vè dlo, ou tyèd dlo a, ebyen lè w fin tyèd dlo a, w ap prije yon grenn, w ap prije yon sitwon ladan l. Ou prije sitwon an, epi lè w fin prije l ou jete po a, epi w pran dlo tyèd la, epi ou sekwe l nan bouch ou pou anviwon 1 a 2 minit. Ebyen, lè w fini, ou sekwe l yon premye fwa, ou jete l, ou sekwe l yon dezyèm fwa, ou jete l, yon twazyèm fwa, ou jete l, ebyen, w ap gen pou fè resèt sa 2 fwa nan jounen an. Li bon anpil pou jansiv ki anfle e k ap senyen. Lòt resèt ke w ap bezwen pou fè se a baz de bikabonat de soud. Nou konnen anpil bikabonat la li bon anpil, anpil pou sante dan w, sante bouch ou. Ebyen ou pral fè menm bagay la, w ap pran yon vè dlo tyèd. Lè dlo a tyèd, epi w ap pran yon kiyè bikabonat de soud, ou lage ladan l epi w bwase l. Ebyen, lè w fini, nan mezi ke w ap ka sipòte dlo tyèd la nan bouch ou, epi w ap sekwe l nan bouch ou. Lè w fin sekwe l nan bouch ou anviwon yon minit, ou jete l. W ap gen pou fè sa 3 fwa nan jounen an. Ok? E li bon anpil pou jansiv, pou sante jansiv k ap senyen oubyen anfle. Men yon lòt gwo remèd ke petèt ou pa t ko konnen ki bon pou sa ankò. W ap pran yon kiyè sèl, sèl gwo grenn nan, epi w ap pran yon vè dlo, w ap tyèd dlo a, menm jan avèk lòt resèt yo. Ebyen, lè w fin tyèd dlo a, w ap pran kiyè gwo grenn sèl yo, yon kiyè, epi w lage l ladan l, ou brase l jiskaske li fonn. Ebyen, ou pral pran l, lè w asire ke li fonn, epi ke chalè a nan mezi ke bouch ou ap ka sipòte pou w pa al boule bouch ou non. Epi w ap sekwe li nan bouch ou pou yon minit. Men piga w bwè dlo sèl la, ok? Ebyen lè w fin sekwe l nan bouch ou pou yon minit, w ap jete dlo a. Ebyen pou w kapab retire gou sale sa ki nan bouch ou a, w ap pran yon ti dlo pwòp, yon dlo trete, ou sekwe nan bouch ou pou kapab retire gou sale a ki nan bouch ou. Epi tou, mezanmi, moun ki gen pwoblèm dan, tankou jansiv ap senyen, anfle, ralanti nan fimen tabak, ralanti nan pran alkòl, ok? Twòp, nou pran, nou konsome tabak avèk alkòl twòp. Lòt remèd ke nou pote pou ou ankò, se a baz de vinèg de sid. W ap pran demi vè dlo, dlo sa w p ap bezwen mete l tyèd li menm. Lè w fin pran demi vè dlo a epi w ap lage yon kiyè vinèg de sid ladan l, ebyen lè w fin lage kiyè vinèg de sid la ladan l epi w ap sekwe l nan bouch ou menm jan avèk lòt resèt yo. Li bon anpil. Lòt remèd ke ou kapab fè, paske nou menm nan chanèl la, lè n ap pote remèd pou ou, nou pote remèd, ou chwazi sa ou jwenn pi fasil la, oubyen sa kè w dezire a. Sa ka rive gen youn ou pa renmen, sa fè nou toujou pote plizyè tretman pou ou nan yon sèl videwo. Paske videwo nou sa fè w wè yo dire kèlke minit. Pran tan w pou kapab tande yo, paske si se kay doktè w ale, Defwa w konn fè inèdtan, dezèdtan, twazèdtan chita w ap tann yon doktè pou konsilte w, e w pral depanse anpil kòb. Enben, tout sa ke ki bon pou sante w, sante w pa ka achte sa. Enben, pran, envesti, pran yon ti tan, kèlke minit nan tan w pou w tande remèd sa yo ke mwen menm, mwen pran tan m pou m fè rechèch, pou m kapab chèche, pou m kapab pote pou ou, pou w kapab jere sante w, ok. Lòt remèd ke w ap kapab fè, si w gen lalwa lakay ou, ou pa bezwen al fè lòt sa ou m te di w yo, w ap jis pran ti pat lalwa, epi w retire jèl la nan lalwa, epi ou kale l, ou retire po a, epi w pran jèl la, ou kraze jèl la, epi w pran jèl sa, ou fwote jansiv la avè l. M pa konn ki fason ou pral itilize pou fwote jansiv la, swa ou pran l, ou mete l nan bwòs dan w, ou pase bwòs dan w nan jèl la, lè w fin kraze jèl la byen kraze, ou foubi dan w, jansiv la ansanm avè l. Ok. E ou menm ki konnen kòman ou pral fè pou w kapab fwote dan w ansanm avèk jèl lalwa sa, sa li menm li pa vle wè jansiv anfle, li pa vle wè jansiv k ap senyen. Ebyen lòt bagay ke ou kapab fè tou, w ap bezwen jenjanm. Jenjanm, nou konnen osi tou li gen yon pwopriyete anti-enflamatwa lakay li, li bon anpil, anpil pou enflamasyon. W ap pran jenjanm nan, ou kraze l epi ou sekwe li nan bouch ou, ou fè yon ben de bouch ansanm avèk jenjanm nan, ou rache l, ou ka rache li epi ou mete l nan yon ti po, nan yon bidon, epi ou fè yon ben de bouch avè l maten e swa, lè w fin bwose epi ou pran l, ou sekwe li nan bouch ou pou kapab ede w lite kont pwoblèm jansiv sa. Paske lè w pa pran swen bouch ou, pi devan ou pral gen pwoblèm movèz alèn. Ou pa konn eseye wè ou fin manje yon vyann. Ou santi bouch ou gen bon odè, ou pa santi gen movèz odè anyen nan bouch ou. Men eseye pran yon fil dantè, rantre l nan fann dan sa, apre kelke è lè w fin manje vyann sa oubyen w fin manje yon manje. Rantre fil dantè la nan fann dan epi sa w retire a eseye respire l, pran sant li w ap wè ki odè ke l genyen. Menm ou menm w ap santi ke ou pa renmen odè a paske li gen yon odè dezagreyab. E sa k fè m di li enpòtan pou w gen de bwòs dan ki espesyalize pou sa menm, lè w ap bwose ki pou rantre nan fant dan an pou w kapab netwaye l, pou l kapab mete tout kras, tout matyè ki kache yo deyò. Ok? Sa k fè li enpòtan pou w gade videyo a, pou w tande videyo a avèk anpil atansyon epi pataje l avèk moun, yon zanmi, yon pwòch ou. Ou menm ki gen pwoblèm emowoyid, w ap jwenn remèd sou chanèl la pou sa. Ou menm ki gen pwoblèm konstipasyon, pwoblèm ovilasyon, gratèl, grip, tous, enfeksyon. Ou menm ki gen pwoblèm pye riyèl, mayas la, pye mayas, ravèt, pinèz, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an, w ap jwenn remèd sou chanèl la a pou sa. Pwoblèm konstipasyon, pwoblèm mal mouton, pwoblèm lestomak fè mal, pye nan ren, senti fè mal, ou menm ki gen pwoblèm e ban ou menm ki gen pwoblèm ovilasyon, ou menm ki pwoblèm kis, fibwòm, kèlkeswa pwoblèm ke w genyen an, w ap jwenn remèd sou chanèl Vision de Haïti e sou paj Facebook nou, Remèd Fèy Natirèl Plus. E sa fè li enpòtan pou pataje videyo nou yo, abòne avèk chanèl nou an, envite yon zanmi w kapab fè sa. Lè ou fè sa, ou ankouraje nou pou nou kapab kontinye pote nouvote pou ou. Mèsi a chak moun ki te pran tan yo, ki te pran 12 minit 15 segonn nan tan yo pou kapab gade videyo a. Mèsi, babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay!